Ti Joseny. Pipo! Ou wè fowòm sa m pa janm pale sou li. Mwen di prestasyon nan glasyal, brother. Men e apwopo de klasman w nou fè an. Mwen di prestasyon an glasyal paske m fyè kote kanpe w te di pwomotè a, nou te kanpe nou di pwomotè a fòk kreyòl la kòmanse. Ok, menm Original H ki son djaz Lafrans, nou pat kite l ouvè show a. Nou te vle kreyòl la kòmanse show a pou yo pran m pou ti djaz, pou yo desann mwen. Se sa plan w te ye. Enben, sa w swete pou yon nèg, brother, karma is a bitch. Sa byen etone m ke ou poko rantre nan langyèt manman pèsonn la, paske se stil ou sa e rantre nan langyèt manman moun, ou konprann? So ou pa t ap janm bay Klass lòt bagay. Ou konn sa. M pa benyen di w anyen ankò. Karma is a bitch. Ou konprann ke jan w mete l la. Ou konprann sa m vle di w, nou menm Klass, jan w wè n ye an n ap rete konsa. E nou kwè nan sa n ap fè a, pa gen moun ki ka dekouraje n. E nou menm, nou pa janm ipokrit nan vi nou. E ni n pa rasis. E rapidman m ap di w, ou pa kab di nèg ipokrit man. Ou pa kab di nèg ipokrit. Mo sa yo mal plase pou yo soti nan bouch nou mesye, ok? Paske, m panse ke nèg tankou nou, anvan nou pwononse de mo, fò n ta gade tèt nou nan de miwa pou n ta fè l. Yes. Sa n ap fè la, nou fè l an 5 an. Ni n pa rasis. Nou pa p bay moun yon vizaj lè nou devan w, epi lè n dèyè w, n ap ba w yon lòt vizaj. Ou konprann? Figi w wè a, se li l toujou ye. Ou konprann? E m kanpe dèyè sa m di a. Dayè, si m t ap fè ipokrizi, m pa t ap lage l sou yon fowòm. Dayè. Ok? So, pa gen anyen ke w fè yon moun sou latè ke w pa peye l. Enben, apa nou tèlman te gen yon prestasyon, li te glasyal, brother. Kòm se ti motherfucker pa m ou ye, n ap kite l konsa. Pede joure m ipokrit, ap di m ti motherfucker pa w. M pa ka ti motherfucker pa w, papa. Kote m konnen w, brother? Kote m konnen w, Pipo, man? M pa konnen w, brother. M konn wè w, bagay kòm atis, bagay nou wè la, men w pa zanmi m, brother. Shabba ka di m bagay konsa. Pou yon nèg di yon nèg ipokrit, fòk li zanmi w, fòk li konn hang out avè w, fòk li konn nan sòti avè w, nan hang out lakay ou, brother. Non, pa gen sa, brother. Shabba ka di m ipokrit, paske Shabba e zanmi m li ye. Roberto ka di m sa. Ou konprann? Lòt nèg ka di m sa. Ou konprann? Tout mizisyen ayisyen ka di m ipokrit, eksepte ou menm, brother. Bon, m pa janm hang out avèk ou, ou fè konnen m ipokrit. Tandiske, nou menm k ap di tout lasent jounen, preche sesi, preche sela, sa n ap chante, bagay, whatever, eksetera, patati patata, men m pa janm wè nou fè youn. Okontrè, m wè eskandal nou pwovoke maten, midi, swa, apa Wilfrid te kanpe, l te di, men sa nou te fè, men sa nou te mande l. Epi se mwen ki ipokrit, nan kisa m ipokrit la la a? E nou menm, nou pa janm ipokrit nan vi nou. Ah, come on man. Ou pa kab di moun ipokrit, brother. Gen de bagay anvan w di yo, gade tèt ou nan miwa. Aya, man. Ok, rasta pou bal.